Le pli souvan, nou konn ap fè yon travay pou Bondye, nou fè l pou li, men li konn pa patisipe, se sèlman nou fè l pou li. Men gen de moman n ap fè travay pou Bondye, epi l konn make prezans li. E l montre ke l admèt, li montre ke l dakò, epi l montre ke l patisipe. Li la. E remak ke menm m fè mwen menm, nou pa t dwe pa gon antèman. E nan peryòd, sitou vandredi swa, pou opalè sa sot tonbe sou yon timoun. Non. Sa s on siy ki di e Lesenyè te la, li pa kraze sèkèy la non, men li ranvwaye l. Anhan. Ke manman pitit sa a konn sa, ke legliz Nouvèl Jerizalèm konnen vandredi swa, pou yon opalè soti otè sa a tonbe sou yon timoun atè a, epi pou l pa gon frakti. Nan langaj medikal, yo di frakti zo kase. Pou l pa gon zo kase non. Li sèlman blese, men ki va geri sou pe. Men Bondye montre nou li te la. E m mande nou pou nou fè tout efò, nenpòt sa n ap fè, ba Bondye yon plas ladan. Hein, paske lè l vini, li gen anpil bagay li ka fè lè l vini. Ou sonje Mat e Mari te di Lesenyè, si w te la, frè nou an pa ta mouri. Poukisa yo di sa? Yo konnen lè Lesenyè la, li toujou make prezans li. Gon otè, kòm sèvitè a sot chante la a tou, gon otè ki di, e lè l pale letènite anvayi. Aswè a nou vin reponn o dènye mesaj, men nou te fè lekti a maten an deja. Lekti nou te fè se e nan Estè chapitre 2, nou te kòmanse li apati di vèsè 15, 16, 17, 18. Nou te li kote ke lewa Asyeris e pwoklame oubyen aklame oubyen nome, si w ta vle, Estè, yon òfelin. M te ba w detay maten an, m te di w malgre n pa t gen ase de tan, men kanmenm nou te di w lewa Asyeris eblouyi pa la prezans d'Estè. Tout medam yo pase devan l, li pa leve. Men kan Estè vin ap pase, premyèman, wa a leve kanpe. Dezyèmman, li rale le sèp, li lonje sou tèt Estè. Twazyèmman, li aklame l kòm rèn. E katriyèmman, li bay yon konje wayal an lonè de la rèn Estè. Sa, lè nou di c'est l'Éternel qui est Dieu, nominasyon sa, aklamasyon sa, oubyen kouwònman sa, se sèl Bondye ki ta ka fè l. E lè nou li Estè a menm, le livre d'Esther, nan kontenans li, nan konteni li, nou jwenn le livre d'Esther li gen 10 chapit. Menm lè nou pa ta konn tout Bib la nèt, m egzòte w pou konn le livre d'Esther dans son ensemble. Paske si yon moun konn le livre d'Esther, li gen yon gran ide de la Bib. Paske nan liv Estè a, pou detay li, pou eksplikasyon ke l bay, li mete moun an gad vrèman pou pa nwi moun. Li mete moun an gad pou pa kanpe an kwa nan wout moun. Paske gen moun jan wout li trase a, nenpòt moun ki kanpe an kwa nan wout li, l ap janbe l. E gen moun ki pral lwen. M sonje gen yon ti jenòm nan peyi l, kote l ye ka manman l, ka papa l, epi l ap voye wòch nan mango. Epi pandan yon medsen te vin nan zòn nan, vin pase wikenn nan, epi l wè ti nèg la dèyè chire, ap voye wòch sou mango, lage kò l nan kanal dlo, al benyen san savon. Epi medsen an di, Sa k manman ti nèg sa a? Si m te wè manman l, m t ap di l ban mwen l. Epi gen yon moun ki di l, Ba ou l, sa pou fè sa a? Li di, Ban mwen l. Li di, M ta renmen wè manman l. Li al chache manman l, epi l di, Ban mwen l. Yo ba doktè a, ti nèg cheve wouji pa malnitrisyon, dèyè chire pye atè, lage kò nan kanal dlo san savon. E doktè a al avè l. Doktè a rive Pòtoprens avè l. Premye favè doktè a fè l, mete l lekòl. Misye lekòl, li fè klas primè li, liv anba bra li, pot manje nan klinik, netwaye soulye, Se travay pa l sa, pot manje nan klinik doktè a, epi netwaye soulye doktè a, netwaye soulye kay la, epi vye liv li anba bra l, epi l ap avanse o pwen de vi klasik, o pwen de vi skolè. Li fin fè klas li jiska sètifika, epi l janbe nan dezyèm faz dansèyman an. Ou konn dezyèm faz la se ansèyman segon? Misye janbe nan faz ansèyman segondè a. Misye ale sizyèm ni, senkyèm ni, katriyèm ni, twazyèm ni, segond li, reto li. Epi lè l pral rive nan reto, l pral bon pou filo. Epi l di medsen an, Ou pa ta ka fè yon demach pou mwen nan fakilte medsin nan? Medsen an al di madanm ni sa, madanm nan di, An, pou nou rive la, msye, epi li bezwen al toujou? Epi medsen an reponn madanm nan, se la m te vle vini. Medsen an di, Madanm, ou ka remake ti nèg sa gen yon kote l pwale. M pa ta vle pou se mwen k bare l. Piske l di m fè demach la pou li nan fakilte medsin nan, m ap fè l. Medsen an fè demach la, misye bon. Misye bon wi. Nan premyè ane medsin, dezyèm ane medsin, nan lekòl la gon bous y ap bay pou Espay. Gade, di zanmi kote w la, gen moun ki pral lwen tande. Men, lè w fin di sa, kenbe men an ankò, di l pa bare l. Ou tande? M ta renmen w pran totalite mesaj la ki di gen moun ki pral men pinga w ok. Li pral lwen. Pa teke pye l, pa bare l, pa woule wòch met sou wout li, pa kraze pon li pral pase. Pase li pral lwen. Te kwè medsen an fin met misye nan dezyèm ane epi bous la, li al fè misye konpoze, misye loreya. Misye vin yon medsen Espay. Gen moun ki pral lwen. Mwen m mande Bondye, m pa mande nou pou nou di sa, m pa mande nou repete aprè m non. Mwen m mande Bondye pou l fè m gras pou m pa janm bare moun. Men m leve men m, mwen menm. M pa bezwen okenn moun la leve men, men mwen menm m leve men m. M leve men m devan la haute instance céleste. Kote Bondye rete, lakay li, devan pòt li, kote l kwaze pye l sou fotèy li. M leve men m devan l pou m di, Seyè, m mande w gras, silvouplè. Pa kite mwen menm konstitye yon baryè pou moun. Si se nan men m kle a ye pou ouvri pou li, ban m gras pou m pot kle a li. Se sa m di Bondye mwen menm. M pa bezwen al repete anyen avè m kòm jako repèt. Mwen menm m pran angajman solanèl devan la Trinite pou m di yo m pran angajman pou m pa janm kanpe an kwa nan wout moun. Paske gen moun ki pral lwen. Gen moun ou wè l chita sou pwent galri yo, m mande w gras lè w ap ba li, pa ba li sou li. Men paske l pral lwen. Lè w ap wouze tou, pa voye dlo sou li. Paske se yon poz li fè la. Sa fè mwen menm nan metodoloji evanjelik sa ke Kris ban m preche, ki sot dwat devan twòn nan. Paske levanjil sa m ap preche w la la, se pa yon priz yo ban mwen non, se devan le trône m pran levanjil sa. Ou ka pa jwenn levanjil sa nan liv, nan kaye. Paske mwen m pran devan le trône de la grâce. Paske Bondye ban mwen menm nan kouran kontè syèl la. Sa fè gen anpil moun ki pa ka dijere levanjil sa. E sa k fè jwa kè m, tout nèg ki pa ka dijere levanjil sa, yo pa dwat. E tout nèg ki dwat dans la droiture, li pa ka pa aksepte levanjil sa. Paske se yon esans li ye. E m ba w garanti, w ap wè tout nèg ki revòlte kont levanjil sa, yo gen yon kwochèt, yo gen yon rakèt y ap mennen, yo pa vle yo dekouvri. Levanjil sa ke nou pran devan twòn nan, li ba nou tout metodoloji, li ba nou tout prensip. Li montre n pou n debleye wout pou moun. Gen yon evanjelis k ap preche, se yon evanjelis ki pwisan anpil, men l pa konprann filozofi sa a. Li preche, se vre, men l pa konprann filozofi sa a. Mwen, m te di an plen lè, an piblik, nan radyo, m di mwen m p ap priye pou peyi Dayiti. Mwen menm, m ap fè tout efò m pou moun ki bò kote m pou m trete yo kòm moun. M pa nan okenn priyè pou peyi Dayiti, grimas ap fè peyi a grimas. Men m vle mwen menm, moun ki bò kote m, si yo mande l yon temwayaj de mwen, pou l di m se yon frè. Nan ajisteman m avè l, nan konpreyansyon, nan tretman m ba li. Gen moun si w fè yon mikwo ouvè la, al ouvri mikwo a tout moun ki sa pa avè l, y ap di w se yon dyab li ye malgre l sou chè. Malgre Bib nan men l l ap preche wi, moun k avè l, moun ki bò kote l, gadyen k ouvè baryè pou li, sal pase peny ti dan. Moun ki sèvi avè l grangou pase chen. Epi l ap fè moun leve men priye pou peyi Dayiti. Bondye pa bezwen priyè nan bouch mechan sa yo. Nèg yo ba l bagay pou l bay, li sere yo jiskaske bagay ap gate lakay li. Nèg sa pa ka priye pou peyi Dayiti, kote l prale? Nèg k ap jete ble aswè k fè vè, nèg k ap jete farin, jete diri. Mesye nou pa bezwen priye pou peyi Dayiti paske nou konplis nan dosye peyi. Nèg k ap veye aswè pou al jete ble nan larivyè, nan lanmè, paske ble fè vè lakay yo. Yo pa gen espri de pataj. Yo pa gen espri pataje a moun. Se sèl yo menm ki pou manje. E mèt la kanpe nan koridò l ap tann malveyan sa yo. Kote mèt la ap epanye malveyan a revòlvè, men malveyan a bib, li pa gen gras pou yo. Paske nou pa ka sèvi de Bib la pou nou fè frè nou soufri. Nèg k ap jete medikaman, nèg k ap jete ble, jete bagay gate nan kwen lakay yo. Yo pa gen yon zantray de mizèrikòd. M mande mesye sa si se pa lisifè k papa yo. Men levanjil sa anpil nèg pa ka dijere men y ap tande l kanmenm. Si yo pa tande l lè yo sou de pye, y a tande l lè yo lopital. Si yo pa tande l lè yo lopital, y a tande l lè yo sou chèz a woulèt, lè senti a mouri nèt epi sou chèz a woulèt, n ap tande l. Gen de bagay w ap kouri pou li, w ap tande l. Ou pè, ou pa vle, ou pa vle di l devan w, y a di l yon kote, w a tande l. W a tande l menm pandan w ap pase. Paske fò w tande l. Paske li di ke cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage. Fò w gen yon temwayaj. Ou pa vle tande l, ou vle tande bèl fab, bèl istwa. Ok, men an fè, Bondye ap fè w tande l. Apot Pòl te di Timote, il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais ayant la démangeaison. Gen nèg lè l ap tande verite a, l nève, l fèmen radyo a. Mwen t fèmen l frè m. Pa gen pwoblèm, w ap tande l. Imajine yon nèg ki gen yon sèkèy, li pè. Epi l kouri, epi ki kote l al kache nan simityè. Ou vin atelye sèkèy la menm, men ou vin kot sèkèy la rete a menm. Paske li rive lè la pou nèg sispann pale pou manje, sispann pale pou aplodisman, men pale, paske syèk la ap fini. Men m gen mwayen la, ou konnen depi yon nonm gen 2 pè soulye anplis. Ou ka teke fren, pa vre? Imajine w yon nèg k ap preche, lè l an sandal, li gen yon sèl vye soulye l bay remonte l. Li preche tankou yon nèg ki pral nan syèl, li gade l fin wè mò. Men depi l gen 3 pè soulye. Yon soulye pou l met dimanch maten, yon soulye si yo envite l nan yon maryaj pou l al avè l. Swiv pou wè l kòmanse teke fren. Paske li kòmanse gen ti bagay. Depi lòm gen ti bagay, ti bagay l ap chache. Tout nèg ou wè k revòlte kont levanjil la, gon lè yo te konn preche wi. Men lè yo te gen de ti grenn bagay, kounye a yo teke fren, yo pi renmen rete sou latè. Yo pi renmen. Men keswa sa w genyen. Dènyèman m bay, m al bay kostim mwen nan dray. Lè yo pot fich la ban mwen, m wè 600 dola. Kostim m bay nan dray. Sa ye, sa e bagay ekstraòdinè. Men la m gen mwayen la pou m ta teke fren. M gen mwayen wi. Si w gade anba kabann mwen kote m kouche, m gen oseyan soulye. Oseyan m di mwen menm, m pa di de pè soulye, m di oseyan. Tout sa yo, yo sifi pou reyini, fè lè m ap preche, m teke fren paske m gen yon stati sosyal. Men Lesenyè pa t rele m pou stati sosyal non. Lesenyè pa t rele m pou m kache dè tisi. Lesenyè pa t rele m pou m ap gade, m ap mezire soulye epi sa fè plezi. Non! Lesenyè te rele m pou nou preche levanjil la e jiskaske nou depoze mikwo a. Se pou sa l rele nou, pou nou preche levanjil la. Li rele n pou n pale avèk pèp la, pou n di pèp la sa pou l fè, pou n di pèp la nan mitan nou pou sispann gen mechan nan mitan nou, nèg ki marye avèk yon dam pou l al kouche yon lòt kote, mèt la di nou non! Di yo non. Ou marye a yon dam, ou antre legliz avè li, le lit conjugal pa t dwe prive youn de lòt. Paske le tèks nou di, ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est de commun accord pour vaquer à la prière, puis retourner pour que Satan ne vous tente par votre incontinence. Ou pa ka antre legliz avèk yon dam, ou fè ve ou avè l, pou jodi a w ap dòmi yon lòt kote, e kote sa jwenn mwayen, y aksepte w vre, e ou pa t antre legliz avè yo. Se sa Lesenyè di m preche. Lesenyè di m preche, gen nèg Bib nan men yo, lè l kanpe pou l pale, nèg etid se vre, men vi yo pa dwat, yo pa pral nan syèl. Se yon nonm ki gen konesans jiridik, ou gen konesans relijyez, ou gen tout tip de konesans, pou jwenn mwa ou marye a yon fi, ou kite l ou al pran yon lòt. Bon, pito w pa t konn li. E lè Senyè voye di, tout pwoblèm ni se nèg entelektyèl, nèg konesans yo ki ba l plis traka. Se gen kèk inyoran Bondye pran l sove l de la pousyè. Nèg sa yo kenbe yon entegrite. Nèg la pa konn li se vre, men respè ke l gen pou Bondye, respè l gen pou lasosyete, respè l gen pou maryaj li, respè l gen pou pitit li, respè. Nèg konn li, nèg jiridik, nèg lengwistik, nèg pwofesè de klas, pechadò, maestwo koral, pechadò. M gon dam ki pote m plent mari l, mesye a e maestwo koral li ye, epi l plase a yon dam. Kòman legliz fè tande nèg sa k ap fè koral chante? Kòm se yon bagay yo fè ansanm, se yon bagay yo pran ansanm, an sosis, an asosye. Men jodi a pou tande yon moun, mwen menm mwen k ap vin preche la, se pou nou enspekte, se pou nou swiv èske vi m dwat wi. M pa ka vin ap jape sou chè a epi lakay mwen pa dwat. Ou pa ka wè envite yon nèg vin preche lavi konjigal li pa pwòp, sa l ap vin di la? Ou pa ka mete yon non nèg sou pwogram, li pa dwat, li pa pwòp, lakay li pa wè l, lakay li pa bay temwayaj pou li, kijan l ap vin preche a? Jodi a gen anpil predikatè ki merite pou yo ba yo retrèt. Poukisa yo ba yo retrèt la? Paske yo pa gen lavi konjigal, yo pa gen lavi matrimonyal, yo pa gen respè. Gen anpil maestwo ki mande pou yo mete yo, ba yo retrèt. Paske yon nonm pa ka maestwo pou madanm ni ap jemi epi l avèk lòt dam. Legliz gen dwa aksepte w, men Bondye p ap aksepte w. Se pou preche levanjil la, nou pral rive nan dènye moman la, gen anpil jwè yo pral mete yo sou ban. Yo pral mete yo sou ban, paske nesesèman, levanjil sa k pral preche la, levanjil wayòm nan menm, levanjil retou Kris la k pral preche a, se dèzòm pwòp ki pou preche. Se pa pale franse nan radyo, pale sesi sela, non, se pa sa. Se yon levanjil temwanyaj. Se yon levanjil, w ap preche li, ou pa ka machann dous, ou pa janm manje yon dous. Ou se machann manje kwit, se pou w kòmanse manje nan manje a, pou moun ka vin achte. Ou fè yon lekòl, a premye moun pou ouvè lekòl la, a pitit ou. Imedyatman ou fè yon lekòl, ou met pitit nan yon lòt lekòl, lekòl ou a se yon lekòl a koyo. Enben, aswè a, dènye mesaj nou, Bib la ouvè, osi lwen ke w kab tande ou menm k ap koute nou, osi lwen kote w ye, k ap tande levanjil la, nou vle pale sur c'est l'Éternel qui est Dieu, men en ce sens, Bondye ap vin avèk yon òfelin kòm rèn. Se sèl Bondye ki ka fè sa. Yon òfelin ki prive de tout tandrès patènèl, ki prive de tout atansyon matènèl, epi Bondye jwenn mwayen l fè l rèn. Se sèl Bondye ki ka fè sa. E lè nou li istwa a, aprè kouwònman de la rèn Estè, gen de nèg ki revòlte. Paske m pral di w kenbe Bondye fò. Gen bagay Bondye fè pou ou, gen moun ki estomake wi. Ou poko wè gen moun k ap bay yon temwayaj, pandan l ap bay temwayaj la sou chè a, epi anba gen moun k ap joure. Poukisa moun nan ap joure a? Bon jan l pale a se sèl li menm ki konn Bondye. Alò se li menm sèlman k ap sèvi Bondye, pa gen moun k ap sèvi Bondye tou. Ou konprann? Paske gen, e m ap di sa klè, gen bagay Bondye fè, si l pa soutni n avèk bra li. Li ka koute w lanmò wi. Paske lè yo gade gen de moun yo pat prevwa l nan kaye a pou yo wè ap vini, pou yo wè apèl la fèt, pou wè non ap site, ki ou? Sa fè m mande w kenbe Bondye fò. Se nan priyè w. M santi pou m di w aswè a, gon priyè w te fè devan Bondye, Mèt la souliye l. E l ap reponn li. E non sèlman l ap reponn priyè a, l ap soutni n tou. Non sèlman l ap soutni n tou, l ap sekirize l par ses bras puissants. Paske gon bagay Bondye pral fè pou ou la, li pa sanble w. M santi l sou kè m, m santi l bat fò sou kè m. Gon bagay Bondye pral fè pou ou la, li pa sanble l. Nan fanmi w yo p ap dakò, nan katye kote w rete yo p ap dakò, kote w ap travay la yo p ap dakò, menm moun ki pwòch ou p ap dakò. Alò m ap di w sa, e m vle w konprann sa aswè a, gen de priyè w fè devan Bondye, selon pòte priyè a, ou konn si l rive. Men gen de priyè w fè devan Bondye, nan klima a, epi w santi priyè sa rive dwat o zorèy, epi w mèt chita, w mèt kwaze bra w, gon feedback, gon retou, gon eko. Lè Bondye tande w konnen, lè priyè a pa ret nan wout ou konnen. E m santi pou m di aswè a, a kèlke lye vwa n ka rive, pou n di gon sèvant ki te fè yon priyè, li rive. E syèl la ap travay sou dosye a. E sou pe, yo pa di m di dat, yo pa di m di lè, yo pa di m di jou, yo pa di m di ane, men priyè w te fè a, li rive, e kominote selès la ap travay sou priyè a, e sou pe, gon repons. Sou pe, gon reyaksyon. Sou pe, gon eko, gon vwa, gon mo. Sou pe, gon mesaj y ap voye kote w. Pou sispann kriye, pou sispann atriste, pou sispann dekouraje, pou sispann di poukisa m te fèt. Paske gen de moman ki rive nan lavi w, ou regrèt ou te fèt. Gen de moman ki rive nan lavi w, ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, lavi a gon gou fad. Lavi a gon gou blan ze. Men lesyèl di m pou m di w aswè a, m pa konn a ki moun m ap pale, ke moun nan konnen. Ke moun nan konn mesaj la, le syèl voye di w lè w te fè priyè a, m pa konn si lè w te fè l la ou te gen dlo nan je w, m pa konn si lè w te fè l la ou t ajenou, m pa konn si lè w te fè l la ou te kouche, m pa konn si lè w te fè l la de bra w t anlè, syèl la voye di w aswè a, li tande! Y ap travay sou dosye a. Gen moun ki pral wè, y ap sezi. Gen moun ki pral wè lavi w, lavi w revolisyone, li pa menm jan yè. Men lavi w pran lòt dimansyon, epi vizaj ou oblije. Paske gen de bagay k ap vini, l oblije reyone menm sou vizaj ou. Vizaj chagren, vizaj tristès, vizaj dekourajman, vizaj ize par le chagrin. Mèt la gen pou repare w depi nan vizaj ou jis nan wout w ap pase a. Se sa Bondye di m pou m di w nan dènye mesaj. Enmi yo mèt rete tann, enmi yo mèt swiv, baton gen pou l chanje bout. Bondye gran. E Bondye, li tèlman konnen sa l pral fè pou ou a, li pa sanble w, l ap prete w do l. Hein, pou ede w pote. Ou mèt swiv, petèt ane pwochèn, menm jan sèvant sa sot vin pale la, ane pwochèn, oubyen nan kèk sèvis òdinè, w a temwaye. E sa predikatè a t ap di a, se te mwen. Men m kwè sa, m santi bagay la ap desann. M santi reyinyon an, m santi gon akselerasyon, m santi gon monte desann, m santi gon sitasyon, m santi gon apèl, m santi gon bagay k ap bouje sou non w. Le ciel fidèle, Bondye fidèl. Et dans la demeure de Dieu règne la fidélité. La mwen konn sa. Ou pa bezwen dekouraje, fè kè w ge, men siye rad ou. M pa konn konbyen so w pran nan wout la. Men pase, pase men nan tèt ou. E cheve w chifonnen. Ranje rad ou, mete chemiz ou anndan pantalon w. Epi, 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 epi. Bondye reyèl, frè m, m konnen kè w sere. Men Bondye gen pou l lache kè a. Ou gen, ou gen, ou gen, ou te di yon moun yon bonjou tou dekouraje, ou pral di l yon bonjou fèm. Ou pral di l yon bonjou kouraje. Ou pral di l yon bonjou ak tout fòs ou. Paske Bondye fidèl. Li pa ka tout tan ap mache tout tan tèt bese monchè. Menm menm si w te fè yon bagay ki mal w ap peye. Men gen Bondye. Bondye monchè. E sèl di m pou m di w, Bondye la, Bondye reyèl, Bondye kapab. Estè òfelin. Gade kote Bondye al kòmanse yon dosye. Se sa m vle di w aswè a. Bondye al kòmanse yon dosye nan yon rèn ki fè yon malelve. Ou poko wè w al bay ranjan soulye, e pandan w al bay ranje soulye a, pandan soulye a nan men bòs la, Ou t al ba l de klou, epi bòs ap dekole sou li a. Paske li menm, se remonte a, hein, ki mwayen pa li, paske de klou. Ou kote li ka fin bay de klou, ou di mèsi. Men li dekole sou li a li menm. Paske li menm se sou remonte li ye li menm. Se menm jan, gen bagay w ap di devan Bondye, li menm menm la l pran dosye w la lwen. E m santi gen bagay Bondye pral fè nan vi w, ou pral fè priyè yon lòt jan, men ou pral fè priyè d'excuse. Ou konnen nou menm nou deranje priyè a, nou fè priyè a sèlman demann. Men gen priyè d'excuse, gen priyè de remèsiman, gen priyè de respè. Men gen yon priyè ou fè devan Bondye, ou montre l tribut de respect w. Paske gen bagay Bondye fè nan vi w pitit, ou mèt te etidye, ou mèt te gen egzamen, li pa ta ka rive jiske la. Men gen yon priyè eskiz ou pral fè devan Bondye pou nivo levanjil ou pat dwe fè priyè sa a pou debite yon legliz. Priyè anfantin. Priyè élève de la classe enfantine pou gwòsè levanjil ou, pou gwòsè matirite w, ou te dwe fè yon priyè kouraje. Epi priyè kouraje sa w fè a, li detèmine nivo w nan Bondye. Nou konnen nan Bondye gen plizyè tip d'elèv, pa vre? Nan Bondye gen élève de la classe enfantine, gen élève de la classe secondaire, gen élève de la classe supérieure, gen élèv finisan. Tout sa yo, yo gen etap de priyè. M t ap li yon endyen k ap lapriyè, lè m pran pwofil priyè endyen an, m wè lè yon nonm konn Bondye, li pa priye menm jan a moun ki fèk vini. Paske kòman w vle w ap vin kot Bondye, ou pa menm gentan salye l pou se pwoblèm w ap eksplike l. Sa li malseyan. Se menm kote yon moun ou vin mande l prete yon kòb, ou di l bonjou, ou di l e moun yo, ou mande l èske manman n isi. Ou wè tout kanal. Men w ap vin fè yon priyè nan pye Bondye pitit. Menm pa ou pa Seyè papa m nan bra w lekòl la papa timoun yo poko al lekòl. Non monchè, bon ou pa gon monitè lekòl di dimanch menm ki ka plizoumwen kanalize w dans le respect, le respect de droit, comment aborder Dieu, comment approcher Dieu. Ou pa menm salye Bondye menm pou grandè l. Ou kite pye bwa ap salye Bondye nan plas ou. Pye bwa jan n fè a, l ap fè yon bèl antre pou Bondye. Pye bwa. Maten m te nan legliz Betani, m t ap eksplike kòman foumi siperyè lòm. Foumi, la fourmi siperyè lòm. L'homme créé à l'image de Dieu, à la ressemblance de Dieu. L'homme composé de trois éléments, l'esprit, l'âme et le corps. Tandis que la fourmi li menm li gen 5 fakilte, foumi gen kouraj, foumi gen sajès, foumi gen espri d'équipe, foumi gen kominyon, foumi gen kominikasyon. E m kanpe m te di legliz la sa maten an, m wont devan le courage, devant la sagesse, devant l'esprit d'équipe, devant la communion, devant la communication de la fourmi. Foumi devan nou mesye. E foumi, li pa kwè nan tèt li, men li kwè dans le monde de la fourmi. Gen yon savan ki di, ou jwenn yon bò pistach atè a, epi pandan l atè a, epi yon foumi pase. Epi li ba l yon vizit. Li ta pran pa ti kras chak vizit li ba li. Men non, l al sanble yon bann foumi vin antoure bò pistach la. Epi lè y antoure l la, epi gen yon siyal ki pase, y ap pote l ansanm pou y al lakay yo. E pandan y ap pote bò pistach la, pa gen yonn ki pi devan. Paske yo konn, yo respekte la kominyon. E sa k te premye wè l la, pa ka vin fè diskisyon pou di, se mwen te wè l, e se lakay mwen m pral mete l, e mwen ba nou pa nou. Non. Yo pote l an. E bagay sa w pa wè l nan lòd. Moun ki wè bagay la, e li menm ki wè l la, li k premye, li k mèt li, li k chèf li, e se li k pou ba ou. Si l ap ba ou. Wè kote foumi al bare nou. Mwen depi m fin jwenn sajès sa, les cinq facultés de la fourmi, m mal pou m tiye yon foumi. Paske foumi an siperyè. Foumi kwè nan kominikasyon. M mande, èske se pa foumi menm ki symbole de la communication? Pote mesaj la ale. Ou konnen yon foumi prese, prese l ap mache, yon mesaj li pral pote ale. Li pral vin di, gon pistach lòt bò a wi, gon grenn pwa la wi, gon grenn diri la wi. Ann al pran ansanm, ann ale, ann ale, ann ale. Epi l bay adrès, li bay. Mwen m wont, mwen m wont. Tout foumi l jwenn sou wout li, l bay mesaj la. E jodi a lòm tèlman malonèt, lòm tèlman malveyan, tout afè l se pitit li, madanm li. Li menm, pitit li, madanm. Menm si legliz la la te gen yon vye sè la, legliz la te ouvè avèk sè a, yo pa janm fè anyen pou li. Gen de vye sè, sa avè legliz la te ouvè. Li gen yon ti chodyè devan l, l ap griye yon ti bagay. Men yon pi gwo chodyè nou ta ba li. M pa di al mete l sou chèz, chita sou fotèy, men se yon ti dous l ap fè. Ba l yon mamit pistach anplis. Si nou imen, si nou se moun. Al di l, monchè, e lè w griye pistach, konbyen mamit ou griye? L ap di w yon kat mamit, yon twa mamit. Epi fè l griye sis. Epi menm Bondye ta panse avè nou. Bondye ta anpeche n al lopital, Bondye ta anpeche n fè operasyon, Bondye ta anpeche doktè dechèpiye nou. Yon bagay k ap fòme nan lenn nou, Bondye kwaze bra l. Egzamen, analiz. Mesye, jan Bondye sa konn fè silans nan dosye. M ta swete nou apre kanpay sa, nou gen plizyè kanpay, mwen menm m gen 12 an la, ane pwochèn si Dye prete m lavi m ap vin fè 13 an la isi a, men nou gen lontan n ap tande mesaj, men ki chanjman, sa n ap fè? Mwen m pa preche kòm yon preacher, yon nèg k ap preche non, men je prêche le changement. M ta renmen chanje, m ta renmen w konprann Bondye nan lòt dimansyon, m ta renmen w pase men nan priyè w. E m santi pou m di w nan priyè w gen twòp demand, ou mande twòp. Vin salye Bondye. Vin di l, m salye w Seyè. M salye w pou sa m wè w fè pou moun. Entèl, m rekonèt entèl. Depi m rekonèt li, m wè l ap drive. Epi m wè w leve tèt li, m vin salye, m vin salye w pou li. M vin salye w poutèt entèl gon machin. M vin salye w poutèt entèl, kote l rete a se pou li. M vin salye w. Ou konn fè moun kado kle. Men m vin salye w pou sa. Vin salye Bondye pou sa w wè l fè pou moun. M konnen w pap janm fè sa. Se w ap tann sa l fè pou ou. Paske lè w ap bay temwayaj, li byeneme lapè Bondye avè nou, m di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap kontinye. Kontinye kisa? Kòmsi se ou menm sèlman ki sou latè. M di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap. L ap kontinye, l ap toujou fè pou ou menm sèlman. Se ou ki sou latè. Li pa ka fè pou lòt moun, l ap kontinye pou sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye. Mesye, ala koze, papa. Ala bèl bagay gen nan levanjil la, papa. E byeneme, n ap fè Bondye avè nou. E m di Letènèl mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap kontinye. Pou mwen, mwen, se ou menm. Ou menm plis ou menm egal ou menm. Pandan Endyen ap lapriyè, Endyen an di, Seigneur, ce ne sont pas tes grâces que je réclame, mais toi-même. Gade yon priyè. Seyè, se pa favè k sot nan ou m ap chèche, men m vle ou menm, ou menm menm. Seyè, se pa grenn mango k nan pye a m vle, pye a menm. E otomatikman ke pye mango a pou mwen, tout grenn ki ladann yo. M pa bezwen voye wòch, m pa bezwen mare gòl ansanm, al dige, al monte sou branch sèch, epi kow! Non, m vle pye mango a. E si pye mango a leve devan pòt mwen, menm wòch m pa bezwen voye. W a sezi wè gon van vyolan k sekwe pye mango a, epi atè a blayi. Gen de bagay w pa ka konprann nan la. Gen de bagay w ap di Bondye nan priyè, l konnen avan w. Li konnen pase w. Gon otè k di sa, tu connais mieux que moi-même. E Bondye p ap janm ba w sa w vle, tande. Bondye ap ba w sa w bezwen. Paske gon grann diferans ant sa w vle e sa w vle a, gon foli ladan l. Sa w vle a, se paske w wè moun genyen l ki fè w vle l. E gen bagay Bondye ap fè pou ou, se de choz inimajinab. Bagay ki p ap janm monte nan memwa w, bagay ke w p ap janm panse, kouran de panse, sikwi de panse, perimèt de panse, li p ap janm rive la. Paske Bondye pral fè yon bagay epi l ap sele l de grandè l. E m klè sou sa, Bondye konn a kisa pou l vin rankontre w. E m klè sou sa, Bondye konn poukisa l ap foubi w konsa. Mesye mason yo, ki konn ajiste wòch yo, li konn ap taye yon wòch, men l konn ki kote l pral ajiste l. Li taye wòch la, li gen yon patwon. E m vle w konprann sa, ou menm jèn demwazèl m ap pale avè w, ou konn poukisa Bondye ap foubi w konsa? Se li k konn. Ou konn poukisa Bondye trete w lavi di? Lè w ap li nan Jòb 19, gon kote Jòb rive, Jòb di, Il m'a traité comme l'un de ses ennemis. Gen de tretman Bondye ba yo kòmsi l pa vle w. Hein, Bondye. Bondye, hein, li trete w, ou pa konn wè lè òfèv la ap trete lò a? Gon yon dènye chalè l bay lò a, lò a tounen yon chabon. Lò a lèd, e si w jwenn l atè w p ap pran l, pa gen anyen k ap di w se yon lò l ye. Paske l sot boukannen nan dife. Wi. Nou menm n ap tann moman anbelisman an, moman kolore a, moman briye a, se sa n ap tann. Men non, non. Gen de tretman Bondye ba ou, Bondye fè. Kòman w ta vle w marye, epi pou Bondye al fè maryaj ou a, al antre anndan yon lòt fanmi, anndan yon lòt fwaye, se yon sèl levanjil ki ba w ti kote, malgre w gen fwaye. Yon moun ki gen fwaye, li ka bezwen endepandans marital li, pou l gen kle l, chèf mezon, chèf fwaye, vin manje sou tab gaye ponyèt. Men Bondye gen de fòmasyon akademik l ap ba ou, li bloke tout kote pou ta jwenn yon ti kòb. Antre nan sòl, al mande marenn sòl la ba w dezyèm men, ba w twazyèm men pou w ka lwe kay, syèl la pa vle lwe kay la. Syèl la pral mande yon frè levanjil oubyen yon sè levanjil pou ba w yon ti kote pou lage kò ak tout madanm. E m pral preskri yon solisyon de sajès, gen de kote Bondye voye w pral lage kò w nan ti kwen sa a. Premyèman, Bondye konn konbyen tan w ap fè la a. Sa m ap di a, m ap pale de fason akademik. Gen de lè menm ou konn pa vle sa a, ou gon kòb w ap sanblan ba chal, w al kote marenn sòl la, ou di l ba w men pa w la an twazyèm, sa gen, w ap pote Bondye yon kou sezi. Kòman? Ki pwoblèm ou? Lè w al mande marenn sòl la ba w twazyèm men an, ou gon sipriz w ap fè Bondye. Lè l konprann ou toujou menm kote a, epi ou lakay ou. Ou gen gason sou ou isit. Gade, ou wè kòb sa yo pral ba ou nan sòl la, ou pral leve a, olye w al peye kay la, paske sejou a poko rive. Sejou pou syèl la siyen pou l di, e sejou ou tèmine a, Pito al separe kòb sa lopital. Al separe l lopital a moun ki pa ka achte sewòm, moun ki pa ka achte medikaman, moun ki enskri nan sal operasyon pa ka fè operasyon an, epi al, al, al ba yo menm mwatye nan kòb operasyon. Tande! Pinga w al lwe okenn kay, paske kote w ye la, syèl la siyen pou fè dezan la. Non, dezan. Epi lè dezan rive, se syèl la menm k ap anplwaye yon mekanism. Epi w ap gade. Se menm jan lè fanm nan ansent, lè l fin travèse peryòd gwosès la, epi nan jou akouchman an, li gen yon mekanism. Li gen de sentom ki di l ap akouche jodi a. Li bay dlo, li gen ti doulè. Yon lè doulè a cho, yon lè doulè a frèt. E sa yo se siy ki di. Il semblerait jodi a c'est le jour de l'accouchement. Se konsa Bondye tou an sajès, gen de kote ou rete. Ou wè jodi anpil pwotestan mal afèmi, anpil pwotestan san edikasyon, li te rete yon kote, san deziyon li separe a moun yo. Gen de moun ki separe a moun yo, kote li te rete a li pa ka tounen la ankò, paske li te separe a moun yo twò mal. Separe an joure, separe an voye bwat deyò, moun separe an Eklezyaste di sa. Non, non, non. Edikasyon levanjil la. Gen de lè menm yon solo l vin fè legliz la se yon pwen l ap voye. Nou domaje nèt wi. Li ta mande pou n gen dèzòm edike, dèzòm prepare, dèzòm swanye. Menm jan gen kèk lekòl, gen kèk etablisman, yo p ap pran yon moun si l pa nòmalyen. Paske se yon nòmalyen yo bezwen, yo p ap vwa edikasyon timoun yo, paske gen de kote ou te lekòl, depi yo wè lekòl sa a, yo konnen w se yon elèv prepare. Tankou nan chak peyi, gen kèk lekòl, depi yo tande se lè w te fè klas primè w, epi yo fè w konfyans. Depi se lè w te etidye. Se konsa l ta dwe ye nan levanjil la. Paske gen de legliz, li pale de Dye, li filozofe sou Bondye, men li pa montre w anyen de Dye non. Bon gen moun ki nan gwo legliz, menm lapriyè yo pa konn lapriyè. Tout jounen yo nan yon priyè, tout jounen yo nan yon jèn, tout jounen men anlè, fè yo fè egzèsis, foure men nan pòch, yo pral delivre, ane sa se ane pa w. Sa k te di l ane a se ane pa l? Ki ane pa l la? Gen de legliz se ladann ou pèsevere, ou pa pral nan syèl. Non, w ap fè mouvman evanjelik. W ap fè mouvman relijye, men syèl non. E la, yo pa montre moun kote pou al nan syèl. La, yo fè mouvman tout lajounen, fò w fè jèn tout lajounen, tout lajounen w gen yon jèn w ap fè, jèn sesi, jèn Estè, jèn selaba. Ap brase w tankou may moulen. Men yo pa pral nan syèl la, paske la yo pa pale de syèl. La, yo pa montre moun menm premye eskalye ki kondwi o syèl. Se mouvman y ap fè. Aktivite, monte desann, li Bib, e chante ti chan, ti kè, ti kè delivrans, ti kè ou pral delivre, ti kè se sou montay an ma monte, ti kè yo pral voye kòbo. Se tout bagay sa yo chante, de katalizè pou challenge ou. Men syèl, non, ou pa nan syèl. Gen de legliz ou mache ladan, ou pa pral nan syèl. W ap toujou fè tout mouvman w, tout aktivite w, pou w a sezi wè Kris ap vini, y a di w Kris te vini. W ap toujou mache nan legliz la, w ap toujou nan lekòl di dimanch, w ap toujou nan aktivite, w ap toujou nan kwazad, moute desann. Men Kris vin lontan, li vin pran moun pa l yo, paske la yo pa pale de syèl. La se aktivite relijyez ki genyen, men pa gen le syèl la. E ou menm ki konvèti pou le syèl, fè Bondye eklèsi w pou w pa mache nan legliz sa ankò. Ou menm ki pral nan syèl, ou menm ke Bondye te bay yon revelasyon pou syèl, kote y ap fè mouvman, di orevwa a tout aktivite. E gen moun ki fè revelasyon deja wi, gen moun Bondye al chache la deja wi. Bondye di pa mache la. La pa gen syèl la. La se yon aktivite relijyez ki gen la, tout moun ki la pa pral nan syèl ditou. Gen moun ki gen revelasyon an. Paske gen moun ki vini, e pa fanatik moun li ye. Se wout syèl la l mande pou yo montre l eskalye syèl la, pou yo montre l bawo ki kondwi a premyè mach syèl. Men piske se pou syèl li vini, se pa pou aktivite, li konn met ajenou, syèl la di l leve la, se pa la, m pa la, m pa la. La se aktivite ap mennen la, m pa la mwen menm. Si w vin pou aktivite ou pap sove, ou mèt ret la, ou mèt danse tout jounen, danse wole, vòltije, men la a non, moun pa pral nan syèl. Pa gon moun ki la ki pral nan syèl. Nan mwen konprann sa. Pinga w jwa nanm ou. Sa vle lè w on nonm, on nonm konstan, li se yon pè de fanmi, li se yon mè de fanmi, li oblije chache yon kote reyèl pou l met pitit li. Li chache yon kote reyèl, yon kote detèmine pou l pèsevere. Ou menm ki gen pitit, ou gen madanm, ou gen fanmi, ou pa mache tout kote. Se pa de plas ou ye, pa de djòb ou ye nan syèl ou pral. Si lè w gen pitit, fò w ba l yon kote rezonab. Gade yon revelasyon Bondye ban mwen. Bondye di mwen, l ap difisil pou moun ki mache nan legliz divize sove. Se sa l di mwen. Se yon moun tan pou l te fè divizyon pito l pa t fèt. Ou nan legliz a yon pastè nou gon malantandi, li pa vle w sou chè a, desann nan asanble a kòm manm legliz. Pa chire asanble a pou al men fè yon bagay, al fè yon bagay yon kote, al kòmanse sou yon do kay avèk de pay kokoye, nan yon salon, nan yon garaj, nan yon kwizin. Non! Pa drive legliz Bondye okenn fatra. Sispann drive legliz Bondye nan fatra. E tout nèg ki divize legliz Bondye a, Bondye gen pou regle avè yo paske Bondye a pa divize. Pa gen okenn tras de divizyon. E tout nèg ki divize pa ka jwenn anyen nan Bondye kòm aval. Paske nous servons un Dieu indivisible. Bondye se yon aks li ye. Lè w di yon aks, se otou de aks la tout elis vire. Dieu indivisible. Nèg ki divize a, li pap janm ka di e Bondye ki te di l. Nèg ki divize a pa ka di l te fè yon revelasyon pou l divize. Jamè. La kreye yon revelasyon. Paske w konn revelasyon, gen 3 tip de revelasyon. Gen revelasyon, m ta di, le message de Dieu, le message divin. Gen yon revelasyon, se yon revelasyon pasyonèl li ye, se yon pasyon ki fè w wè sa nan dòmi. Men li pa de Dye, li pa sot de Dye. M mande aswè a. Devan la manifestation de la toute puissance de Dieu. Pou detèmine aswè a nan dènye mesaj la, kisa w ap fè? Èske se nan legliz ou vin mache oubyen èske ou vin pou yo montre w wout syèl la? Le chemin qui conduit à la vie, le chemin qui mène au ciel. Oubyen se aktivite levanjil la w ye? Paske kòman ou vle pou yon nonm fè yon legliz, li fè legliz la, se nan yon priyè l te fè wi, yon moun ki konn vin priye la, epi l tou chanje a legliz, pa gen moun ki dan anyen. Te gen yon nèg ki te gen yon priyè lakay li, epi li di bon apre jodi a nou pa gwoup ankò kounye a nou legliz. Epi gen moun ki vire do imedyat. Yo pa t vin nan konkonbrèt sa. Yo te vin priye la a, men yo pa t vin bagay ki vire sou do pou tòti vire sou do. Non yo pa t nan sa. Se yon priyè yo vin fè la a, li rete priyè. Imedyatman ou vire l legliz, tout moun chache wout kay. Ou pa ka vire legliz. On gwoup an legliz ki an gwoup la. Non, legliz, legliz. M dakò ke gwoup yo se pitit legliz yo ye. Paske m vle w konn sa klè nan levanjil metodolojik sa a, Bondye pa rekonèt gwoup. Bondye rekonèt legliz epi l rekonèt gwoup la alenteryè. On chèf gwoup pa ka pa gon legliz li mache. Se chèf gwoup li ye. Li pa ka ranje kò l pou l ap fè priyè tout lajounen. Nan ki legliz li mache? Fò l mache nan legliz, fò l gon pèseverans. Jodi a nou tèlman gate levanjil la. Ou pa konnen gen moun konn al priye yon kote, epi kote li pral priye a, moun nan ki chèf priyè a, li pa viv a mari l. Kite m ranje kò m pou m esplike bagay sa. Moun nan ki chèf ou pral priye lakay li a, li a mari l lèt a sitwon. Li a mari l chen ak chat. Bon, priyè sa ap fè anndan la, mesye. Sa nou di? Kòman nou konprann priyè sa a? Li pa tout tan ou pral nan priyè ou pa janm wè mari dam nan. Li lèt a sitwon yo pa viv ansanm. Oh se Jezi ki mari l. Mesye, ala de gaspiyay gen nan levanjil sa papa. Ala de bagay papa. Antouka, m dakò. Sa w di e? Bondye, Bondye konnen. Letènèl kapab. Nou lage tout bagay nan men Bondye. Estè, òfelin. Bondye ap mennen demach Estè a depi nan malelve rèn nan. Èske gen yon moun la k ka eksplike depi ki bò Bondye ap mennen demach li a? Bondye lè l ap fè yon bagay, li pran l lwen. Bondye pa gen anyen aksidantèl non l fè mesye. Tout sa Bondye fè l gen yon pwosesis. Li gen yon kote, se menm jan lè w pran o pwen de vi agrikòl, grenn mayi a, avan w jwenn epi a nan pye a, pran l depi nan jèminasyon an, li jème. Yo lage mayi anba tè, epi premye aksyon k fèt, li mouri, mayi a mouri. Epi nan lanmò mayi a, epi li vin a yon jèminasyon pa yon fèy vèt. E se apati de fèy vèt la k ap transfòme, k ap transfòme, e plita, w ap jwenn 3 epi mayi. Gade bèl bagay la. Mwen m ap preche, lè w wè m ap preche la, m preche lemond antye m ap preche. Tankou demen si Dye vle la, m pral Grann Tòk. Hein, 6 è 45, men pòt deja, yo gentan fè anons lan deja, m pral Grann. M pa rete konsa m ap mache preche kòm predikatè. Non, m gon pwosesis. M te gen yon pwen de depa, mèt la pran m nan yon renyon priyè matinal 4 è di maten, ou pa bezwen bèl soulye, ou pa bezwen bèl kòl, ou pa bezwen vès, priyè matinal, nenpòt mayo, nenpòt chemiz ou bon. Nenpòt vye pantalon febli ou bon, paske solèy pap gentan leve sou ou. Se la a mèt la pran m. Renyon de priyè à l'intérieur de l'église de Dieu à la rue Lozama. Epi l pran m la. Epi l di m, kòmanse travay la la, frè m. M t al fè yon konferans a Pari. E lè m rive a Pari, nan kwen Depin, nan Bwa Kolon, epi m di, Senyè, lè w te pran m nan reyinyon priyè a, jous la ou t ap vin avè m? O! M bezwen pou w di kòman Bondye te kòmanse avè w. Pa gen aksidan. On nèg ki chire yon legliz pa ka di kòman Bondye te kòmanse avè l. Pa gon legliz li chire. Li chire yon legliz. Nèg sa pa gen temwanyaj. E depi yon nonm divize yon legliz, li pa ka preche ankò. Li vin yon flatè. Li toujou ap ri. Nèg divize, chèf divizyon toujou ap ri. Chèf divizyon pa janm sevè. Men si l sevè, moun yo prale. Nou oblije te tolere pechadò a. Se pechadò k nèg pa l, se sou zepòl pechadò l apiye. Yo mèt di nèg la gen fanm, nèg la gen madanm. Li oblije kenbe l anba vant li paske l pa ka fè nèg sa ale. Se nèg sa k sipò legliz la. Pandan nèg la moute sou chè l ap pale, tout moun move, fache paske yo konnen l pa gen bon temwayaj, men kanmenm yo kenbe l paske se li k poto mitan. Yon pechadò poto mitan. Ala bèl bagay papa. Estè rèn a la plas de Vasti. Ki moun Vasti te ye? On prela. Vasti tèlman on prela, pandan Asyerus ap fete nan kapital la a Siz, Vasti ap fete lakay li tou. Li reponn wa a, paske se yon prela li ye. E se an rezon de prela sa a, lè l resevwa mesay wa a di l li ta bezwen l pou l rann li nan kapital la, pou l al montre moun yo otè tay li, bote de vizaj li, li di wa a pou li l okipe. Di wa a li gen fèt lakay li tou, tout moun gen pou vann lakay yo. Tout moun gen de vye soulye pou vann tou. Sa vle di tout moun okipe. E lè wa a tande rèn nan voye di l okipe, wa a choke. E menm kote a l pran kabann. E depi la a, E sitiyasyon Estè a? Ou pa byen fè demach. Ou fè twòp demach. Ou gen twòp nimewo telefòn tou. Ou tcheke moun twòp. Kite Bondye fè tchèk yo. Ou wè travay Bondye te ba w fè a? Al fè l. Al fin fè l. Pou wè si Bondye li menm, li pa montre w longè demach li. Gen de moun, se ou ki t ap pede mache dèyè l, epi Bondye fè l vin kote w. Men pou w eksplike l. Pandan l vin kote w la, eksplike l sa w ap eksplike l la. E Bondye ramne l. Paske Bondye pa t ap fè w sa, frè m. Gen de demach Bondye p ap kite w fè l. Pou moun ap pede fè w mache, pede fè w chita, pede ba w randevou. Non, Bondye p ap fè sa. Se Dye li ye. Bondye pa ta dwe respekte nou, non. Men pou sa l gen nan nou, li kouvri n avèk yon respè. Gen de moun ka fè 3 vwayaj ou pa wè l. Epi Bondye fè l vin tou pre w, epi chita la bò kote w, rankontre l an chemen, chita nan menm machin avè l, epi ou mèt di l sa w ap di l la. Oubyen Bondye ki te gentan di l sa w t ap di l la, Bondye pale avè l deja. Bondye pale avè l deja. Ou fè twòp demach, twòp nimewo telefòn, ou konn twòp nimewo frè m. Ah, kite telefòn nan yon ti tan, pale a Bondye, ret nan lapriyè. Bondye ba nou 4 atitid pou nou rankontre l. Li di nou gen dwa chita sou yon pwent kabann, chita sou yon chèz, epi nou nan meditasyon avè l. Sa se youn. Li di nou, nou mèt fè ti mache nan manifestasyon devan Bondye. Pandan w ap mache, w ap pale avè l, w ap eksplike l, w ap eksplike l bagay. Epi pa imajine pandan w ap eksplike l bagay la, se lè sa l konnen l non. Li konnen l deja. Men w ap eksplike l paske l anndan w. E menm pandan w ap eksplike l la, l ap redrese sa w ap di l la. E gen bagay ou di Bondye, l pa ajiste byen. Gen bagay ou di Bondye nan lapriyè, ou di l tèt anba. Se pa konsa pou w te kòmanse priyè a. Men kòm li di nan Labib, nan Epit de Pol o Women, chapit 8, vèsè 26, Kote l di, Lespri nous aide dans notre faiblesse. Lespri entèsèd pou nou par des soupirs inexprimables. Sa di frè lè w fè l tèt anba, epi Bondye va redrese priyè a, la va korije priyè a, la va trete. Il y a traitement de la prière. Gon priyè w te fè, ou wè priyè k rive nan zòrèy Bondye a, Bondye trete l. E gon grenn mo w te met ladan l li pa t bon, Bondye trete l. Avan w wè priyè w la rive aux oreilles de Dieu, Bondye trete l. Gon bagay ou te di se pa konsa pou te di li. Bondye trete priyè a. Bondye, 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 Bondye. Se Bondye li ye. E nou konnen nou pa konn priye byen. Nan levanjil selon sen Lik chapitre 11 vèsè premye, li di, Jésus priait un jour en un certain lieu. Un de ses disciples approchait lui dit, Seigneur, enseigne-nous à prier comme Jean l'a enseigné à ses disciples. E otè a menm pran nan menm kanal Levanjil selon Sen Lik chapit 11 vèsè premye a, otè a ekri yon chan sou li. Nou pa wè byen, nou tande byen, nou pa konn priye byen, men tout nou rekonèt laverite. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou genyen defo. Ou renmen nou, ou rayi peche nou. Gon bagay ou di Bondye nan priyè, se pa konsa pou te di li. Se yon mank de matirite. Epi w depi tan w ap mache legliz la, ou te dwe gon fòmil, ou te dwe gon jan pou apwoche de Dye, ou kreten twòp. Ou legliz twò lontan, w ap kite pwoblèm, w ap kite presyon deranje w. Ou wè lè yon chofè ap kondwi yon machin, pandan chofè ap kondwi machin nan, tèt li an plas. Pasaje a mèt ap joure dèyè a, mèt ap fè bri dèyè a, li menm li gen yon responsablite. Li pa ka tout tan ap mete vire bouch li pa dèyè, ee nou pale twòp dèyè a. Lè l gade l wè l anba pon an. Lè l gade l wè machin nan fè 2 bout. On bout anba pon an, on rès bout sou wout la, sou terasman. Paske ou gon responsablite, fè tèt ou, fè tèt ou. Met tèt ou an plas, kite tèt ou nan mitan 2 zepòl ou. Paske ou responsab, Bondye te pale avè w. Sitou ou menm ki te fè yon revelasyon, Bondye te pale avè w. Moun pa ka fè bri pou w ap fè bri tou. Te gen yon dam, yo rakonte istwa de yon dam. Li avèk yon mesye, li avèk mari li, epi o kou de wout, epi dam nan konvèti. E mesye a pa konvèti. Sa toujou rive, o kou de wout, ou konn jwenn gen de moun ki ansanm dan le mond, yo t ansanm, epi an marchan, Epi gen youn ki tande le message de la repentance, epi l pran le chemin du calvaire, le chemin de la croix, le chemin de l'église. Epi mesye a toujou ret ap bwè, mesye a toujou ret ap fimen, mesye a toujou ap dòmi deyò, mesye a toujou tafyatè sou la. Men dam nan li menm, nan edikasyon marital li, li pa bouskile mesye a paske l te marye avè l. Li p ap di sa pou tout dam nan legliz ke mari yo pa konvèti, mande l anpil sajès pou li, pa trete l kòm dyab. Ou menm ou tande mesaj la ou antre legliz, li menm li deyò a toujou, men ou toujou madanm li. Paske gen anpil madanm ki fè fo pa, ki fè fos nòt, ki fè kòm ta di enpridans, menm si mari w pa levanjil, men devan lè lyen marital, li te marye avè w. E se mari w. Tande? Pa gen okenn pretèks levanjil pou vin trete l kouto a la gòj, tankou l se yon dyab li ye, ou pa bezwen konn kote l manje, ou pa bezwen konn kòman l viv, ou pa bezwen konn kilè l ap antre, ou pa bezwen konnen si joune a, joune kamyonèt la te bon pou li, paske se yon dyab li ye. Pa gen edikasyon sa nan okenn liv lekòl di dimanch. Tande! Men se mari w kanmenm, ou te kanpe, ou te di, je prends, j'accepte, dans la santé, dans la maladie, soit plus riche, soit plus pauvre, ou te di sa. Gen anpil moun nan levanjil la kreye lwa pa yo wi. Oh lè l te marye a e nan lemonn li te ye. Sa w ap vin di la? M mande w sa w ap vin di la nan figi moun. Lè w te marye, se nan lemonn nou te ye, ou pa t di wi.